Kiyès ou poko fè mizik avè l ou ta renmen fè mizik avè l nan fiti? Oh, anpil. E kèt. Gen Wanito, m poko janm fè yon feat a misye. Yo, m pa ka imajine ou menm a Wanito sou menm track. Ayy! Yo, ou menm a Wanito sou menm track. Wè, gen Wanito, gen alò m pa vle pale de gason yo sèlman paske gen medam yo tou men m poko janm fè yon feat avèk Rutshelle, m poko janm fè yon feat avèk Annie, m poko janm fè yon feat avèk. Non, gen travay pou fè toujou. So, kèt tèlman gen atis zanmi m. Sa vle di karyè w fenk kòmanse, 20 tan, 20 tan pa anyen. Zanmi m, e kounye a m fèk kòmanse, gen Roody m poko fè feat avèk, Roody m poko feat avèk, Kenny m poko feat avèk. Avèk Kadilak m gentan fè 2 feat deja. E Danola ki son jèn ki fèk parèt la men m ta renmen feat avèl yo, m poko janm feat avèk Ti Joe brother. M pa konn mizik a Ti Joe non man. Jan w patnè misye, jan w menm ak misye ap goumen. Èske w konprann sa m vle di w lan gad poukisa mwen ak Ti Joe poko gon grenn vye hit. Monchè m ta ankouraje w man fè l paske bagay Kobi an reveye moun nan tout sans. Paske le pi souvan se pa maladi. Pafwa lè moun nan malad ou ka espere sa fèt. Li kouche ou ka wè sa ka fèt. But aksidan tout moun ka fè l nenpòt kote. Paske ou pa janm konn sa k ap pase lan next minit k ap vini an. Sa vle di si w jwenn yon bagay pou fè l, m ta konseye nou se fè l, pa dòmi sou li. Misye vivan, nou vivan, ann kolabore. Jan w te di si moun gen beef avè w, ann scratch li.